talè, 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 poko ale, poko ale, ban m on minit nan tan w. M pral pale w nan ti tan de Jezikri. Ou menm k ap gad videyo sa a lè aktyèl ki poko aksepte Jezi, mwen ba w konsèy, pran Jezi kòm Mèt e Senyè. Paske Jezi te kite twòn li anlè a, li te desann, vin mouri pou ou etan kòm sou latè a lakwa. Èske w te konnen yo te krache nan figi l pou ou? Èske w te konnen yo te bat li pou ou? Èske w te konnen li te pote kwa pou l te ka ba w lavi, pou peche nou yo, pou inikite nou yo? Èske w te konnen pou Jezi te ba w libète, li desann, vin sou latè etan kòm, vin mouri pou l ba w lavi? Ayayay, ou pa konprann. Si w te konprann, ou t ap di m avanse. Èske w te konnen ke Jezi se le chemen, la vérité et la vie? Èske w konnen Jezi ka ba w lavi etènèl? Poukisa w pa kite sa w ap fè a, ou menm, menm, avan w m ap pale? Poukisa w pa kite sa w ap fè a, w vin jwenn Mèt la? Poukisa w pa kite sa w ap fè a, ou vin nan pla men l pou l vin ba w lavi? On konsèy, aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè w, e tout bagay a va ale byen pou ou. O non de Jezi mwen priye pou ou menm k ap gad videyo sa a, lè sa a, ke Jezi se pataj ou. Amèn.